menn, yo. Epi m tande yo fon transfè pou misye, yo nenpòt jan menn, yo fò m ta mete misye chalè, frè. Yo, ban m di w, wè sa w fè a, w konn a kisa l sanble? Ak yon vòlè. Baz, ou genlè pa, baz, ou genlè pa konn kiyès ki mwen kounya baz. M pap ba w manti, m pa nenpòt nèg non frè, m pa pèse non patnè. E 22 jou m fè m ap mache wi. Bon. Yon transfè ou fè pou nèg la, e kòb vèt nèg la gen nan men l wi menn. Kòb vèt ebyen m ap kaka la menn yo, e ayisyen m ap kontwole anba mouda m la. 3 ti bout m gentan fè la, babay menn. Se kounya m vin detekte vrèman kiyès misye ye patnè e ou konn kiyès ki mwen an patnè depi yon nèg annafe avè m patnè toutotan w pa mouri patnè yow w ap peye sa w fè a. Baz e lontan wi men m te bezwen nèg baz pou ki te pou kanpe avè m pou m ta konbat avèk Papito men yow m jis rantre tèt mwen baz m prepare m. E mwen menm baz pawòl serye men m remet ajenou ankò baz. Jire sou vi m baz m ap jij a misye baz. Yow! De jou an jou baz, m ap vin pi kriyèl tande baz. Ou konn sa k pase men. Met tèt ou ansanm avè m la patnè pou n fon sèl bagay pou n fon konplo la patnè. M kapte misye tankou yon ti bebe patnè, m kale l tankou yon ti bebe. Ke w fè l. Se si w vle met tèt avè m. Paske kounya baz m santi m gen brenn baz, m gen fòs baz, m kwaze a misye m met men nan kou l. Lè w ap pale a ou gen fòs pase m. Oh! Mezanmi Bon, m ka kwè bagay sa. Sa vle di la Brani ansent pou l pa di m sa? Oh! Bon, m pa janm tande l, m pa janm wè l. Piga son mal l al fè tèt li non. Oubyen pou l te ka retire timoun nan. Men li ta di m sa, imajine w pou nou zanmi konsa, manje ansanm, mete rad ansanm, mèt di e sèl kilòt nou pa t konn met ansanm. Pou m pa rive l konsa pou l pa di m. Mwen te panse se yon lougawou menm t ap manje pitit li. Enposib bagay sa. Sa m ta fè? E m pa ka kite sa pase konsa non, fò m chèche konn kote l ye wi. Paske se li k gen avè m, mwen m pa gen avè l. Yon ti zanmi m tèlman renmen. Hein? Ou menm, e ti zam ou k fòs ou? Ou menm baz, ou genlè pa, ou baz, ou genlè pa konn kiyès ki mwen kounya baz. M pap ba w manti, m pa nenpòt nèg non frè, m pa pèse non patnè. E 22 jou m fè m ap mache wi. Bon, wè la. Oh! Tande, m pa konprann. Oh! Sa de nèg sa yo vin fè devan lakay mwen an la? Montre w, montre w lokal la patnè. Mèsi baz. Mwen m pa fè foto a pou san rezon non. M pa fè foto a pou san rezon non. Lokal la, ou vin la, ou vin la, n pa jwenn misye, ou yon pwochèn. M pap vin la avè w ankò non. M pral montre yo yon travay, m pral kase tèt tou lè de. Oh oh! Oh, a monchè, bon m fè foto espas sa. Patnè yo. Se plòg mwen an tou. E banm di w men. E pa se gòl, papiyon. Oh. Eben, m pran pou tout bon, mesye. Sa de nèg sa yo vin fè devan lakay mwen an la. Oh, oh, oh. Eben, koze a pa piti, mesye. Eben, m pran la, wi. Non monchè, m pa ka gade sa konsa. Oh, m pa ka gad sa konsa. De nèg yo devan lakay mwen la, m pa konn kisa y ap di sou do m. Kisa m ka fè nan ka sa la? Kyèt, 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 kyèt. Èske m ta rele lapolis oubyen rive sou yo al fè yo esplikasyon? Pase si m al fè yo esplikasyon la, de nèg sa se de chen anraje. M t annafe a Papiyon, plis ankò, gòl la m non bagay a misye k poko fini. Kyèt. Bagay yo anpil la wi, m antrave mesye. Kounya la frè m, kijan m pral fè antre lakay mwen? E jan m wè nèg yo ap fè an la, se pa tou y ap fè. Ban m eseye rele l ankò. Désolé, le numéro que vous avez composé est encore. Sa k ap pase konsa? Telefòn li pa an fonksyon. On message. Chaje w pou apèl sa a. Ou. Èske w wè de bagay? M ap rele l m pa ka jwenn li. Bon sa pou m fè menm Bondye papa. M santi m gen kontwòl avèk jan de nouvèl sa yo. Ou wè si e mwen ki te pou wè kanpe la, m pa t menm rele w menm, m t ap pase tou dwat m ale. Paske w kenbe m nan kè. Men mwen, m pa konnen m gen anyen avè w. Ou sanwont. E sa k fè m wè w kanpe. M pa ka antre anndan. Paske si m al anndan an la, to ou ta nèg y ap pran m, fò m ta mawon. Ban m di w menn, ou konn sa k pase? Ou mèt fè anba mwen, m ap fè anlè. Paske ou konnen menn yo jan lapolis y ap boulvèse la nan moman an. Ou vin entèlijan wi papa. Men, ou vin entèlijan geto. Wi, fò m ta kite espas sa la, li pa bon pou mwen. Paske si m al fè nèg yo esplikasyon la, m al antre anba chen anraje sa yo la, karyè m ka tou fini. Kèt, m konn sa m ap fè. Enhen. E kay madanm mwen pou m ale. M pa ka rete la. Ok men, n ap pale bro. Anpil love bro. No, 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 no. M pa konn kote m jwenn avè vye kaka maymoulen sa. Ki fout fè tout mwen pa ka zanmi anndan po vant mwen menm. Mwen m ap kaka nan mouda machin moun. Oh JB. M ka pale nan kaka yi menm. Yo! Yo rasta sak gen la brother? Yo map kaka menn, wap dim sak gen la brother menn, sak pase, sak pase menn, m pa janm tande w menn. Ah apa non menn, oh kaka wap kaka la menn. Kaka map kaka wi menn. Yo m gen rezon pran sant sa la menn. Non menn, ou te bwose menn, ou mal ou mal panche menn. Yo, monchè menn yo, on bagay m te rele w la pou m te di w la wi menn. Kisa li la menn? Yo nan cho m pran la wi brother. Enben fout nan mawon la menn kòman w nan cho a? Yo, ah, sa w konnen pase menn. Yo, on nèg, on nèg ki dwe m on kòb frè. Pandan nèg la dwe m on, dwe m kòb lan, yo chak tan ke kòmsi m ap mande misye, misye pa vle ban mwen l menn. Yo, ah, m met misye chalè frè. Kounye a pandan m mete misye chalè bay, yo, misye ap dedouble sou mwen, a m fout misye yon kalòt, bòs. Oh! Lè m bay misye kalòt lan frè. Yo, kounye a gon ti lepè kòmsi genlè t ap swiv aksyon an menn. Kounye a ti lepè a vini, li vin separe nou. Apre sa, m t ap bay misye plizyè baton wi frè. Oh! Lè ti lepè a vin separe nou bay, ti lepè a, ban m 3000 goud pou misye. Kèt man. Sa k pase la? Sa m pa wè misye. Yo bro, sa k pase la menn? Yo, devan baryè lakay ou a m ye la e m rele w m wè m pa jwenn ou. An, pa gen pwoblèm. Oh, ou anlè a? Enben pa gen pwoblèm, m ap rive, m ap rive kote w la. Ya. Woy, Didi. Gen la frè. Sa k pase menm? Poze papa. Wap bay la menm. Ki van k voye w la menm? Ah, patnè m, monchè m vin la pou 2 rezon menn. Ye ye. M bezwen konsèy nan men w menn pou 2 rezon sa. Konsèy? Ki jan de konsèy? Monchè, premye pwoblèm ke m genyen, paske se yon pwoblèm ki fè m vin la. Ti lepè a fin ban m 3000 goud lan, m pran 3000 goud lan menn, yo, men misye te gon baton nan men l frè. Lè misye tire baton an, wach! Yo, ou konnen m toujou sou men m, gran mafya nan street toujou sou men m. Kounye w nan, talè san dekoupe pawòl ou, gran mafya nan street toujou sou men w, epi w fout nan mawon menn. Kounye w sou pye w? Ah yo, ban m pale avè w mwen. Kounye a la, yo, pandan m sou men m, yo, m panche tèt mwen ba, m gentan koule baton yo baz. Men ti lepè a baton an pran tande frè, ti lepè a tonbe de pat wi menn. Yo ban m di w yon bagay menn. Kòman w fè enbesil konsa menn? Sa vle di, poutèt yon kòb menn pou arive rive nan sitiyasyon sa menn. Yo m te oblije menn, m pat gen lechwa frè, m te bezwen lajan m fonksyone menn. Yo menn wè, pou m byen di w menn, m ap pale avè w menn, men kaka m ap kaka sant lan ap enpeche m menn, ban m di w yon bagay menn. Yo, e pi gwo bagay enbesil ou fè la wi menn. Pi gwo bagay sòt wi. Konbyen fwa. Banm di w yon bagay menn. E pa tankou e banm kòb lan pa pwoblèm baz. Kòb la pa rive nan menm non menn. Sa w konnen k pase menn. Misye fin banm kòb lan, pandan l banm kòb lan, epi tou kounye a m oblije kouri lopital la ti lepè a menn, m depanse kòb la lopital la menn. Sètadi menn yo m fin pa gen kòb e misye pa peye menn. Yo, epi m tande yo fon transfè pou misye, yo nenpòt jan menn yo fò m ta mete misye chalè e frè. Pwoblèm ke m genyen se ke m gen madanm mwen men chak tan kap nwi m de l bezwen pitit li bezwen pitit men m pa ko konn kisa m ka fè nan ka sa e mwen menm sensèman brother m pa ko ka jere bagay pitit nan moman sa. Kòmsi l bezwen pitit nan fwaye a pou. Li bezwen pitit li menm menm li bezwen pitit kòmsi pou m ansent li pou l wè l ansent epi pou l fè yon timoun. Sa pa pwoblèm mwen ansent fi an men bon wap travay ou marye men. Yo, sa pral blom nan yon pakèt sans menn. Kòman sa? Imajine w menn li pral bezwen plis tan menn. Plis tan? E ou konnen m pa gen tan. Non, pitit lan okontrè lap pi bon pou w lè fi an. Lè w pati ou kite fi an lakay lan poukont li, li pa gen anyen lap jere. Men lè l gen timoun nan frè. Timoun nan ap enpeche l pati, l ap ret la, l ap gen yon okipasyon anplis. Monchè, sa w di an, eskize wi, san dekoupe pawòl ou papa, sa w di an, li enpòtan anpil wi. Men, sensèman bro, m poko ka jere sa. Se sa k fè sa. Kòman w ka jere? E fi an k pral jere timoun nan, w ap travay mwen. Enben, ok. Di mwen sa w fè m la. Poze. Si potko prè, depi w marye papa, apre maryaj, e sa, se sa, e viv w ap viv wi men, e viv, sa fè pati de vi an tou wi men, e viv w ap fè men. Ou pa renmen fi an? Yo, m renmen fi an men. Ou pa t ap marye avè l mwen? M renmen l papa. Antouka men yo, ou konn lòt pwoblèm m gen la ankò men. Dakò men, m ap tande w men. Sè ke men, youn nan pi gwo pwoblèm m gen la, sè ke men, M ap swiv sa depi byen lontan. Yo, m pa ka. Se pa toujou non men m pa ka. Bon, menm jan w te di souvan toujou an, m pa ka kòmsi bay menm yon bon minit menn sou kabann avèk madanm nan menn. M panse w fin ak pwoblèm sa lontan mwen, ou te eksplike m sa deja mwen, kounya sa k pase fi ap kritike w. Monchè, defwa l menm konn bourade m menm sou kabann nan wi menn. Li gen rezon li. Imajine w menn, Yo, yo konn di premye pa bon, dezyèm ka bon, m imajine w menn mèt te bay katriyèm nan menn, se toujou menm bagay la, menm antre a, menm sòti a. Bay, bay kòk wap reve man, e kòk ki konsa e, m pa, m pa wè anyen. Bay poul nèt monchè menn, bay poul nèt. Sak pase, kounya la, wap jere sa, ou bezwen jere sa. Yo, si m te ka jere sa papa l tap bon mwen anpil paske menn, m renmen fi a, m pa ta renmen fi a kite m, e depi w pa ka bay fi a sèvis ou deja konn sak ka pase. Wap fè w pale gason mal mwen menm. Yo, ban m di w, wè sa w fè a, w konn a kisa l sanble? Ak yon vòlè. Ak yon ti sousou, ak yon ti grangou. Non, non, tande ban m di w. Non, bro. Ou reyaji tankou yon nèg kòmsi ki gen ti memwa, menn. Wè, ou tankou yon ti figi, ou tankou yon ti soufri, yon ti grangou, menn. Wè si e mwen menm baz. Tonnè kraze m, menn. M tap fout touye e zon ki tap rele m la jodi an menn. Ou konn sak fè sa menn. Yo, pa gen rezon kòmsi pou tande nèg lan ki touche kòb pou ki ta fè bagay enbesil sa menn. Nèg la te gentan di w lap peye w menn. Ban m di w wè menn, wè ban m di w wè, wè pito w pale avèk yon moun olye ke w reyaji. Ou konn sa m di w lan menn. Wè pale a, ou pa pral lajistis pou pale a, tande frè m. Men lè ke w al fè reyaksyon sa, men kounye a gade kote sa rive. Ou pèdi ni sak, ni krab. Nan enbesil. Ou pa janm reflechi avan ou reyaji. Ou pa janm swiv, ou pa janm gade avan pou djòl ou pale. E sak pou ta rive w kounye a w nan mawon? M ta renmen konn kijan w santi w. Èske w santi w byen kounye a? Se sa ke w t ap chache? Poutèt yon ti monnen. Sa la menm kite moun ap kritike w pou byen. Depi w te gentan wè sa, bagay ou te ka jere ou menm pèsonèlman wi men. Yo, m pa vin la pou pale anpil non men m bezwen yon solisyon men. Ah wè, alye wè men. W ap fè m, w ap di m. Yo. Li ka konsi tout gason t konsa wi men. Non, wap fèm, wap dim. Ah ou blaze m tou mwen men. Men ou blaze mwen hein. Kounya la sa w konnen, sa k pase, sa w konnen. Yo, m bezwen yon solisyon m fini men afè tap di konsa map fè pale gason mal la, sa pa ladann men. Non mwen men, ou pa ka madanm ou men fò satisfè l men. Yo men, m pa konn si e dous fanm nan twò dous men pase li dous anpil wi papa men, m panse sa te ka fè sa men. Yo rasta men. M rele w men etanke frè mwen. Yo m pat janm panse kòmsi konsa ou tap pale avèm non Maes. Epa epa de kesyon konsa menn. M tap fout touye w bòdè menn. Tonnè kraze m, wè se mwen nou fè kaka sa menn. M tap wè, m tap fout yon sèl kout baton nan tèt menn. M fout touye w, ou twò enbesil menn. Ti grangou menn. Kounye a wap pran sa kòm yon gwo egzanp wi. Rasta pa fè sa non papa, ap wap dim ti grangou menn. Non banm di w menn. Kòman wa dim ti grangou an menn, yo nèg la dwe m menn, nèg la pa vle peye m, a vle di sou tèt kòb mwen an menn. Anben yo, yo, yo fout kite m bròdè menn, m pa ka di w anyen ankò, yo banm siye mouda m ale menn. Yo banm di w Babay menn. Yo, yo, yo voye kòb la pou nèg la menn. On transfè yo fè pou nèg la, e kòb vèt nèg la gen nan menl wi menn. Kòb vèt enben map kaka la menn yo e ayisyen map kontwole anba moudam la 3 ti bout m gentan fè la babay menn. Madanm mwen, madanm mwen papa, madanm mwen konn banm pwoblèm sa tou men m jere sa men sa w konnen map fè pou ou. Kòm, ou gen kòb sou w la? Monchè, m pa gen anpil kòb non menn. Konbyen kòb ou bezwen konsa menm? Map bezwen 500 goud la pase M ka jere sa pou ou. A kisa w pral jere sa papa? Ah mwen trè senp mwen. M ap annik al nan mache a la, m achte yon ekip engredyan la epi tou m prepare yon boutèy pou ou. Boutèy? Boutèy, boutèy, boutèy bagay, bagay blòdè, bagay jènjan mwen. Madanm pa bezwen konn sa non men. Wè ou menm papa, m pa ka pa, m pa ka pa gen kontak ou vre non papa. Bon m di w, wè lè m fin prepare boutèy sa pou ou, wè madanm ou, sa kouri pou l kouri. Ah monchè, mwen sa m bezwen. Imajine w men fi ap tchipe m, men papa 500 goud frè m. Epi yo wè sa, m jere w sa an atandan m a jere w lòt bagay aprè paske m pa t gen anpil sou mwen la. Enben pa gen pwoblèm non men. Ok men. Yo m kontan wi men paske w te pase vizite m men. Yo, antouka men m kontan tou men. M kontan paske w ap ede m men. Yo, m pa ka pa gen w kòm zanmi men nan box mwen men. Ah, pa gen pwoblèm mwen men. Ok men. Antouka, demen maten, demen maten. Ou mèt tcheke m pase la li bonè la. Pita ou m ka gentan jere sa men m pap gentan pote l ba ou pou jodi an. Enben ok. Dakò. M ap pase pran n demen si Dye ve paske m pral ouvri demen maten a 8 è. M ap pase bò 10 è. Dakò. Enben ok, pa gen pwoblèm. Yeah, yeah. Anpil love wi bro. Kounye a si nèg la te fè yo kenbe m lan, de ti bout kaka m ap fè nèg la nan kenbe pale m menn, m gentan fè nenpòt dous wi menn. Nenpòt dous m fè la wi menn. Yo, depi, wè, m pa bezwen anpil. Depi m ka ba w 30 minit sèlman m bon. Yo, epi yo, m pral jere. Dènye akolad baz. Epi demen maten bonè, demen swa m ap tann sèvis sa. Dakò. Yeah, yeah. Aprè aksidan ki te pase an, lè po chen an te resevwa kout baton an. Yo trennen li, yo lage l lopital, yo sove kite l nan men doktè. Li menm ki te chwazi peye det lan pou lòt po chen an, po chen an sove kite l lopital la. Sètadi, nan vi an, tout kote ki gen byen, mal lan pye pou pye dèyè l. Men, bon chans pou bon Samariten an, Bondye te la, li t ap voye je sou li. Li pa t kite sa pase malgre sa. Bondye ba li chans, li retounen a lavi. Kounye a la, ou menm si w ta nan pozisyon sa, Kisa w t ap fè? Èske lè yon moun nan difikilte, ou t ap ede l oubyen ou t ap jis meprize l?